Bon, ti mesye, ban m ban nou yon blag. Lè m fè premye bat fè nan lavi m. Se pa jwèt non. Premye fwa mwen bat fè nan lavi m, ti mesye, se te Okap. Men se te nan zòn Madlin. Se te ti mesye ki te rele Gesly, Jacquety, Giroud, Converse, Océan Adner, Dave, te gen yon lòt Benjamin, misye te mouri. Epi, menm tou nèg, men gen ti fizik pa pita. Jiska prezan, nèg yo di, oh, yo, fò bat fè, fò bat fè. Lè sa n ap fè yon fim, k ap rele Pon Gongon di Geto. Nèg yo di fò tout nèg ki nan fim nan ap bat fè pou nèg yo gwo nèg. Monchè, m ap etidye anpil, m lekòl, epi pou m al bat fè. M di kèt. M di kèt, mesye, kèt, m al bat fè. Dezole, m sot etenn è la. Epi, fè m al bat fè. Lè m ale, premye fwa m al nan gym nan lavi m. Kisa m wè? Nèg yo pran seri de bout mamit. Nèg yo foure fè a anndan bout mamit lan, epi yo fè yon ekip mòtye, yo vide nan tou fè a, nan mamit lan, epi yo foure fè a, yo fè deman, sa vle di, ou wè altè a konsa, se siman mòtye k anndan mamit yo. Men, alepòk, nèg Jacques di yo gwo nèg, nèg Dave yo gwo nèg, mwen ti fizik m pa pita. M di kèt, kòman fè m pa ka kwè nèg sa yo? M di m pral nan gym nan, lè m rive, nèg yo di yo, men sa pou leve. Depi w poko kòmanse, w ap leve 1 an, apre w ap pran 2, w ap pran 3. Men tèlman gen moun nan gym nan, e tèlman gen fanm tou, fanm yo pa vin leve pwa lou non. Men gen se de spò yo vin fè lòt bagay pou kò yo. M di kèt, m pa vin pase wont devan medam sa yo pou se nan 1 m ale menm. Premye pran m pran, m al pran 4. Nou pa mande m koze. Nou pa mande m koze, m al pran 4. Sa di pwa lou, 4 ki gon bèl gwosè. Sa di yon gwo bout mamit. Mamit, gwo mamit pat tomat pou moun ki konnen yo Ayiti. Gwo bagay pat tomat yo. Nan gwosè konsa. M fè pap m kenbe bagay la konsa. Kèt, m pa fè maketing non. M pa ka fè maketing pou sa, m pa ka montre nou li. M oblije ba yo m bon gwòg. Sa m ap di la, e pa pawòl tafya. M ap ban nou. Epi, lè m annik leve bagay la, pap, epi m wè m bite, pip, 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 pou m ale pou m tonbe. E m kole do m nan yon miray. Nèg yo di, sa w gen la? M di, a! M tèlman sezi. Medam yo met de men nan tèt, m di, a! Fè nèg yo pase nan mitan ki yon ti jan ki pa akòde. Nèg yo di akòde. Nèg yo di, ki enstriman li ye? M di, non. Se jan nèg yo fè la, genlè siman, nèg yo mete twòp siman. Poukisa m di sa? Se paske m gentan wè m ap wè blaze devan tout moun yo. Se premye fwa m ay bat fè. M ta kòmanse nan 1, nan 2, nan 3, m al tonbe nan 4. Lè m fin leve 4 sa m bite m manke tonbe a, m santi yon zo fè krik nan men m. M jis ap fè men m konsa pou nèg yo pa konprann. M ap fè men m konsa. M ap fè men m konsa. M ap fè ti egzèsis. Epi m pran mayo ki te sou mwen an, m voye sou do m. Epi m ap fè lè m pran pòz m nan telefòn nan, m gon doulè atwòs. Doulè a se manje l ap manje m. Paske m gentan pran yon dechire lontan. Epi m fè yon teknik, m ale lakay mwen. Poukisa m ban nou blag sa? Se yon blag, se nèg ki te la konnen. Kounye a, prèske milyon moun pral konnen sa ki te pase m. E rezon an, ki fè m di nou sa. Pa janm fòse fè yon bagay ou pa ka fè. Tout sa w ap fè nan lavi, pran piti pou rive wo. Ou wè si m te pran 1 an, m te pran 2, 3, 4 la pa t ap deranje m. Pa janm fè anyen pou fè moun wè. Fè tout sa w ka fè, tout sa w santi w ka fè. Pa janm al fè yon bagay ki depase. Apre sa, se ou k ap wè l pou je w. Mwen m te pran yon dechire. Men gen moun k al fòse fè yon bagay, se mouri yo mouri. Gen moun ki wè yon zanmi gen yon gwo kay, yon bèl kay, li menm l al vòlè pou l genyen. Zanmi an wè lòt nèg la gen yon moto, l ap fè taksi, l ap fè yon bagay, li pa menm konn si te pa yon kontra pou 1 an, 2 mwa, oubyen 1 an, 6 mwa. Li, li pa ka genyen, li al dèyè vòlè yon ki nan prizon pou je. E kounye a prèske pa gen prizon. Il y a ce qu'on appelle bwa kale. Se bwa kale w ap pran. Se pou sa m rakonte nou ti istwa sa ki te pase m nan. E se si istwa m anpil. Tanzantan, m ap vin avèk yonn pou nou. M gen istwa, depi lè m te gen 8 an, m te gen lespri sa m te konn fè. Pandan m nan 12 an, sa m te konn fè. 15 an, sa m te konn fè. 20 an, sa m te konn fè. Wi, sa li. E se si se pa sèl mwen ki te konn fè yo, ou te konn fè yo tou. Frè w la te konn fè yo, sè w la te konn fè yo, zanmi w lan te konn fè yo. M pral revini, rafrechi memwa nou ti kèt. Sa Xavier ap rakonte la, èske m te konn fè bagay sa vre? M pral fè nou chonje tout ti bagay nou te konn fè, ki te dwòl. Sitou mwen menm, ni Pòtoprens, ni sa m fè Pòtoprens, Okap, Gonayiv, Senmak, Repiblik Dominikèn. Ooh, timoun, bagay yo anpil. M p ap rete, m p ap rete, m pral rakonte nou plis bagay toujou. Abòne sou chanèl sa, m pral pote plis pou nou. Bye bye, à la prochaine.